Jodi a la, m deside fè madanm mwen yon ti sipriz la. Jodi a la, kè l pa ka pa kontan avèk sipriz sa menm. M pa ka tann pou m wè l vini la jodi a pou m fè kè l kontan. Gen lontan m ak fanm nan, m pa janm bay fanm nan anyen. Jodi a fò m fè kè l kontan èvè jan sa ye a. Ti John bwè dlo, bwè. Cheri, kòman w ye baby? M wè w sispèk depi lè m ap sot anba. Sa k pase menm? Non, avan tou m sipoze konn kòman w ye. Ah, m anfòm. M pa konprann ou, m wè w. Ou te manje? Wi. Ou si ou te fè sa? Wi. Waw, ou te tèlman manke m anfen, baby. Vrèman? Ya. Ou te tèlman manke m. E de chantè pale. Alòs kite l seri. Alò nèg yo. Ki kote? Ou ade m pou gen sipriz? Men vòlò e! Vòlò e! Manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Bon m pa wè l kote l. Men non, sipriz rete sipriz, m pa ka kite w wè sa m gen pou mwen, baby. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Men cheri, pou kèlke segonn. Epi ou gon plan pou mwen? Bon isit m pè nèg isit. Ok, fè m plezi, baby. Fè m plezi. Fè m plezi. Nèg gen isi. Fè m plezi pou kèlke segonn. Isi yo. Gade yon kaka mesye, kote bagay mwen m te met la? Men sa ke tye man.